Bonswa tout moun. Jodi an nou pote yon aplikasyon ki vrèman enteresan pou nou. Kòman pou travay videyo. Si ou gen laptop ou lakay ou, non aplikasyon an se Movavi. Premye bagay w ap fè, ou prale, nou menm se nan peyi ki pale espanyòl nou ye, nou pa pale anglè, n ap seleksyone sou Add Files. Epi l ap voye w nan lis videyo yo pou al seleksyone ki videyo ou bezwen pou kole, ki videyo ou bezwen pou travay. Nan ka pa nou an, n ap travay, n ap seleksyone 4 sa yo. Ok, pou nou kontinye, jan m te di nou nan menm pati 1 an, sa se tout videyo nou te seleksyone epi lè nou te ouvri an, se yo menm ki la. Kounye a n ap pral desann yo pou nou ka kole yo ansanm. N ap swiv. N ap swiv. Se yon ti aplikasyon ki vrèman fasil. N ap swiv. Ya. Kounye a, videyo yo vin kole. Kounye a, nan mitan. Ya. Pou kounye a, nou wè tout bout videyo nou yo desann. Kounye a, n ap pral sou kote a, agoch, n ap wè lis paramèt la. Sa vle di kounye a nou prale lè sèn yo ap chanje si n bezwen fè yo pi bèl, n ap prale nan twazyèm nan agoch, epi n ap seleksyone kisa nou bezwen lè sèn yo ap chanje pou l ka fè l parèt pi bwòdè, ki efè k ap fè l pi bèl. Sa se efè yo, n ap desann. Epi yon ti apèsi. Sa se konsa. Sa ap pase. Sa vle di videyo sa la sanse fin travay. Sèlman li manke son. Ya, kounye a nou prale, videyo a te manke son. Nou prale pou nou mete son nan videyo a kounye a. Nan menm pati ou te ale pou te pran videyo a, ou prale nan menm pati a ankò, agoch, epi ou prale sou laptop ou, sa se lis son yo. W ap seleksyone kisa w bezwen. Epi la, ou gen son yo, kounye a w ap chwazi ki son w ap mete anba videyo a. Sa e lis son yo nou sot pran sou laptop pa nou. Ou menm si w gen son pa w, se menm jan tou, tout ap parèt epi w ap chwazi ki son w ap mete. La, nou mete yonn. Pa bliye nou gen espas pou mete videyo a li nan mitan, espas pou ekriti a anlè, espas pou son yo anba. Se konsa l parèt nan aplikasyon. Kounye a, nou prale, si nou te vle mete yon ti ekriti, pou nou wè kòman sa t ap ye. Epi n al nan all la, epi pou nou ka wè tout efè ekriti yo, tout jan alfabè yo ye. Sa pral depann de kisa w ap chwazi, kòman sa ye. Sa ye tout sa ki gen yo, nou menm n ap chwazi nou menm. Se sa nou chwazi. Epi n ap ekri. Ya, n ap ekri yon bagay ki vin nan ide nou. An, egzanp, abòne. Paske nou menm n ap goumen pou sa, paske si n ap pote bon bagay pou ou, ou oblije ede nou tou. Abòne. Pou kounye a, nou fin moutre w kòman pou ekri. Kounye a, nou pral moutre w kòman pou chanje koulè. Ya, la se la, si tankou w te pran yon koulè ki pa t fè w byen, tankou nan jan w te bay la, sa vle di n ap seleksyone la. Ou wè se nan menm kote, nan menm agoch nan. Nou di w kote nou te di w lis aplikasyon, lis paramèt lan te ye a, se la ou fè tout bagay yo. Sa vle di sa w ap chache yon koulè ki ou renmen ki nan gou w. Sa vle di nou menm nou chwazi sa. Epi nou mete l. Epi n ap wè. Epi nou pral gade videyo an ansanm pou n wè. Li pa fin travay non, sa vle di nou pote sa pou jodi an. Apre sa, n ap tann kesyon yo. Sa k manke yo, moun ki enterese, fè nou siy si nou byen fè l osinon si sa manke yon bagay, jisteman n ap tann tout presizyon yo anba videyo. Sa se sa nou sot fè. N ap swiv. N ap swiv. Yeah, se konsa sa te ye. N ap tann tout kòmantè anba videyo a pou di nou sa k fè nou byen, èske nou wè nou fè travay lan byen. Epi n ap pote rès lan pou ou nan yon lòt videyo. Mèsi anpil.